Kòman m pa grangou li? Si m vle depi l vini la, wi men. Ou nan pozisyon pou grangou wi baz. Men, pandan w grangou a gade. Yo. Al manje yo. E pa medam. Medam. Mesye. Kat kaka misye. Yo, nou pa janm pa gen pwoblèm ak medam yo, mesye sa nou ka fè yo mesye. Yo, m tèlman gwòs medam sa yo. Mwen, ou pa se pa jèn jan ap pran men. Mesye, medam yo fè sa yo vle mesye. Yo fè sa yo vle. Non monchè. Kòman sa w ye la? Se sèl nou ayisyen wi kap fè sa mesye. Non, ba, sa m wè la men, nou pral kraze medam yo men. Sa w wè la, medam yo panse se jèn jan yo ye. Non mesye, li pa bon mesye, li pa bon. Non, se madanm ou ka fè l sèl men. Non monchè, m pap kapab. Non, baz, non, non, men deplase la frè, deplase la non. Mesye konn. Ah, mesye non. Sa k pase nou? Nou genlè panse se jèn jan nou ye, fè kaka, plede koze avèk madanm moun. M pa konprann nou menm non. M pa konprann nou. Poze, poze frè. Sa nou gen la mesye? M ap di w bagay. Sa nou gen la mesye a? Nou panse se jèn jan nou ye, nou pa vle kite madanm moun an repo. Fi nou ye oubyen gason nou ye? Yo, pa nan pale anpil bòs. Pa nan bullshit sa men. Fi nou ye oubyen gason nou ye? Kòman pou ou pa pran madanm moun an tèt la? E fi nou ye wi mesye. Kòman fi nou ye a? E fi nou ye la. Fi nou ye la? Fi nou ye. Fi nou ye wi. Depi jan nou t ap mache a la e fi nou ye? Non, nou repanti. Nou repanti. Se kaka la non? Nou gen.